Bon, èske w te konnen ou ka vann pwodui sou Amazon? Bon, si w pa t konn sa, m ap di w sa, ou ka vann pwodui sou Amazon, ou ka devni yon vandè sou Amazon. Si w te gentan konnen l, bon, trè byen, ok. Jodi an, sa nou pral wè? Pou w vann pwodui sou Amazon, premye bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen yon kont, yon kont vandè, ok. Se pa yon kont nòmal, paske gen yon kont nòmal, kont nòmal la se yon kont ke w ka itilize pou w achte pwodui pou w ka itilize sou Amazon. Pa egzanp, si w bezwen achte yon tenis, ou bezwen achte yon kèlkeswa pwodui an, ou kreye yon kont, ou mete email ou, mete non w, ou achte sou Amazon epi pwodui an vin lakay ou. Yon kont vandè li konplètman diferan, li pa gen rapò avèk yon kont nòmal, li pa gen rapò avèk yon kont achtè. Ok, kounye a pou kreye yon kont vandè, se sa nou pral wè nan videyo sa, kisa ke w dwe fè, ki kote ke ou dwe ale. Premye bagay lan se, nan kèlkeswa peyi ke w ap viv lan, pa egzanp, w ap viv Ayiti, w ap viv Brezil, Chili, Meksik, ou ka kreye yon kont vandè sou Amazon, ou ka vann sou Amazon, ou elijib pou vann sou Amazon. Pou ou menm k ap viv Kanada, k ap viv Etazini, bon, li pli fasil toujou pou nou. Ok, premye sa w pral fè, w ap vini la sou Google, w ap ekri Amazon Seller, ok. Si ke w ap viv Kanada, ou ka pran Amazon Seller Kanada. Si ke w ap viv Etazini, ou ka ale sou Amazon Seller Etazini, ok. Oubyen si w ap viv nan lòt peyi, ou ka chwazi Etazini. Bon, ann ale la, an nou chwazi, bon, m chwazi pa Kanada, ok. Men pwosesis lan, li egzakteman menm jan, ok. E menm ke w ta chwazi kenpòt, ou p ap gen pwoblèm. Paske sa k pral pi enpòtan yo, se lè ke w pral kòmanse ranpli fòmilè yo, yo pral mande w lan ki peyi w ap viv, tout sa yo, ok. Gon bagay, gen de tip de kont vandè, ok. Gen yon kont vandè ki se endividyèl, gen yon kont vandè ki se pwofesyonèl. Kont vandè ki endividyèl la, ann al wè l la, ann ale nan pricing, ok. Si w ap gade la, men nou toujou nan kont vandè, ok. Si w ap gade la, w ap wè gen plizyè plan. Ok, sa se endividyèl, ou ka chwazi yon plan endividyèl, ou ka chwazi yon plan pwofesyonèl. Plan endividyèl lan, li koute 29 dola 99 chak mwa, ok. Plan endividyèl lan, li menm, li koute 0 dola, men a chak grenn pwodui ke w vann, w ap peye 1 dola 49, ok. Sa vle di chak grenn pwodui ke w vann, w ap peye 1 dola 49, men ou pa gen okenn kòb ke w ap peye chak mwa. Mwen menm pèsonèlman, m panse ke si w ap pran biznis lan o serye, ou ka toujou itilize kont, bon, m t ap prefere w pran kont pwofesyonèl lan, ok, paske l ap plis nan avantaj ou, gen de avantaj tou ke kont pwofesyonèl la li menm li ba w, ke kont endividyèl la li menm li pa ba w. Epi kont endividyèl la ou limite, ou ka vann 40 pwodui chak mwa, ok. Men si w pran biznis lan o serye, 40 pwodui li chak mwa li pa anpil, ok, ou kab vann 10, 15, 20 pwodui pa jou. Sa k fè m t ap konseye w, si ke w vle pran biznis lan vrèman o serye, pran kont pwofesyonèl lan. Si w vle fè yon tès pou w ka familyarize w avèk biznis lan, ou ka toujou pran kont endividyèl la. Sa depan de ou, ok. Kounye a la, ann fè yon ti gade. Anba la, w ap wè, bon, la yo chanje l avan li te 40, kounye a l 30. Ok, pa gen pwoblèm. E, ok, ann ale la, w ap wè tout sa w ka fè avè l, w ap wè sa li menm, tout avantaj ke li menm li ba w. Lè w pral kreye kont pa w lan, m ap konseye w yon ti jan li sa yo dekwa pou w ka konprann yo. Epi la, li moutre w sa ke kont endividyèl la li menm li ba w. Sa vle di tout sa yo se avantaj kont pwofesyonèl la li menm li ba w. Ou menm pran tan pou w li l. Kounye a la, ou pral chwazi yonn ladan yo. Kisa w vle chwazi ladan yo? Kounye a la, ou ka chwazi, jan m di w lan, endividyèl oubyen pwofesyonèl. Ann di n ap chwazi pwofesyonèl. N ap klike la pou nou chwazi pwofesyonèl, ok. Kounye a la, sa l pral mande w, li pral mande w pou kreye yon kont, ok. Kisa w pral fè lè w ap kreye yon kont lan? Pa egzanp la, li mande èske m gen kont deja, w ap di l, ann ale anba, w ap di l kreye yon kont. Sa vle di ou pa gen kont deja. La, w ap mete non w. Asire w ke ou mete enfòmasyon reyèl ou. Tout enfòmasyon ke w pral mete, li dwe enfòmasyon reyèl ou, li dwe enfòmasyon pa w, pa mete ankenn enfòmasyon ki diferan, ok. Non w, tout lè w ap ekri non w, w ap mete non w, non w dwe menm jan, lè w ap mete adrès ou, adrès ou dwe menm jan, lè w ap bay pyès didantite, pyès didantite yo dwe menm jan, ok. Dekwa pou Amazon li menm pou l ka apwouve w kont lan. Ann kontinye. La w ap ekri non reyèl ou, w ap ekri yon email, ok, w ap kreye yon password. Apre ke w fin kreye password lan, w ap remete menm password lan ankò. Annapre, y ap voye yon kòd pou ou pa email. Kounye a la, se kòd sa a ou menm, yo pral ba w yon lòt, lè w fin ranpli sa yo, yo pral ba w kote pou w antre kòd lan. Yon fwa ke w fin antre kòd lan, li pral voye w yon lòt kote. Ok? Mwen menm, sa k fè m pa ka fè l avè nou, se paske mwen menm, mwen gentan gen yon kont deja sou Amazon. Si m al eseye kreye yon lòt kont sou Amazon, Amazon ap pran l kòm yon fwod, li ka bloke kont ke mwen genyen an oubyen li ka pa kite m pase, se sa k fè mwen pa ka kontinye pwosesis sa avè nou, men mwen pral moutre nou egzakteman kisa, apre ke w fin antre tout enfòmasyon sa yo, l ap voye yon email pou w, l ap voye yon kont, l ap voye yon kòd pou ou, kòd sa w ap antre l, lè w fin antre kòd lan, Ok, li pral voye w sou paj sa. Ok, paj sa l ap ba w yon byenvni, ok, epi li pral di w men ki dokiman ke w ap bezwen. W ap bezwen yon dokiman ki valide pa gouvèneman kote w ap viv lan, kèlkeswa yon kat asirans maladi, yon kat elektoral, oubyen yon paspò, kèlkeswa kat sa yo, l ap bon. Apre sa, w ap bezwen yon relve bankè, ok. Kenpòt kote w ap viv lan, ou ka mande bank ou pou yo ba w yon relve bankè, plis w ap bezwen yon kat, pa yon kat de kredi, ok. Li make kredi kat, men se pa yon kat de kredi, ok. Se yon kat ki pèmèt ou fè acha an liy. Poukisa yo mande w kat sa? Kat sa a, se sou li Amazon pral pran kòb sou li. Pa egzanp, si ke w ap peye abònman Amazon nan 39 dola chak mwa, se sou kat ou an abònman Amazon ap pran kòb sa, kòb abònman sa. Si ke ou ta bezwen fè yon ranbousman ak yon kliyan, se sou kont sa Amazon ap pran kòb la. Kounye a la, poukisa li mande w yon relve bankè e plis li mande w enfòmasyon bank ou? Lè ke Amazon ap depoze kòb sou ou e pou ou, se sou kont bank ou l ap depoze l. Ok, se sa k fè li mande w pou w ba l yon kont bank, epi tou li bezwen verifye èske bank lan li menm li sou non w, ok. Anplis, l ap ba w, bon, la li remande menm ba l yon chaj, yon kredi pou chajab, ok. Bon, sa se menm lan, an di yon relve bankè plis yon chajab. Wè l di w la, yon kredi, yon kat kote li ka chaje sou li, li ka pran kòb sou li. Plis w ap bezwen yon nimewo telefòn, ok, yon nimewo telefòn, dekwa pou lè w ap konekte sou kont ou tou, dekwa pou Amazon li ka voye yon kòd pou ou, pou l konnen èske se ou menm, pou plis sekirite, plis yo bezwen kontakte w, tout sa. E obligatwaman ou bezwen yon nimewo telefòn, ok. Kounye a la, pwochèn sa ke w pral bezwen, talè, ann avanse. Pwochèn sa, apre sa li pral voye w la, ok. La ou pral bezwen bay enfòmasyon biznis ou. Pa egzanp, la li pral mande w lan ki peyi ke w ye, ok. La, l ap mande w ki tip de biznis. Si ke ou gentan gen yon biznis deja ki anrejistre, w ap mete ke, w ap mete tout enfòmasyon biznis la. Si ke ou se yon moun patikilye, sa vle di ou pa gen biznis ki anrejistre deja, w ap jis pran endividyèl, w ap pran, e pa egzanp, w ap wè la li ekri none, I am an individual. W ap seleksyone endividyèl, ok? An apre, anba sa yo, w ap mete non, tout sa yo. Pou nou kontinye, la w ap wè enfòmasyon pèsonèl ou, w ap mete non, bla, menm bagay yo, w ap mete peyi, peyi kote w citizen, ok? W ap mete dat de nesans ou, tout sa yo, epi n ap kontinye. La w al bay yon idantifikasyon. Idantifikasyon li ka yon paspò, li ka yon pèmi de kondwi, li ka yon sou Ayiti, yon kat elektoral, sou Etazini, li ka yon kat maladi, ok? La w ap chwazi peyi an, epi w ap chwazi dat ekspirasyon an, plis w ap mete nimewo kat la. Ok, an apre ti rès sa yo pral bay adrès rezidans ou. Sa vle di adrès lan peyi kote ou rezide an. W ap bay tout enfòmasyon sa yo. An apre, w ap bay nimewo, menm nimewo an, y ap voye yon SMS pou ou. Epi y ap ba w yon kòd, avèk kòd sa ou menm ou al fè yon verifikasyon, ok? N ap kontinye, pa egzanp, la ou ka ba l send code epi y ap fè yon verifikasyon. Ann apre, li pral ba w pwochen sa la ki se ranpli enfòmasyon toujou. N ap kontinye. La ou pral chwazi, ok, e non, mete non sou bank ou, ranpli non peyi ankò, epi mete, la li pral mande w enfòmasyon bankè w, ok. Pa egzanp, nan bank ou gen yon nimewo ke yo menm yo ba w, se nimewo sa ou pral ekri, m kwè gen, li divize prèske, m kwè li divize an 3 nimewo konsa, sa depann de peyi an, ok, si se Kanada, l yon ti jan diferan, si Etazini, l yon ti jan diferan, men m panse ke sa yo w ap alèz pou fè yo, ok. L ap mande w pou bay non, kòd, m pa konn si lè ke w, si w konn gen specimen chèk, w ap toujou wè kòd sa li menm li anba specimen chèk ou, se kòd sa ou menm w ap bay, ok. Lè ke w fin bay kòd lan, li pral voye w yon lòt kote ankò pou la ou al bay kredi, tout sa. Lè yo di w kredi an, se kenpòt kat ki pèmèt ou achte an liy. Se pa pou di w kredi kat, kat ke w ka fè kredi. Ou ka mete l tou wi, men kenpòt kat ki pèmèt ou achte an liy, ou ka mete l, ok. Dat ekspirasyon, w ap mete non, tout sa yo. Billing address, se adrès, m te ka di w adrès de facturation. M panse ke se menm adrès kote w ap viv lan, ok. La, yo pral mande w lòt enfòmasyon toujou, non store. Pou non store, ou ka mete kenpòt non, li pa vrèman enpòtan. Ou ka mete store, si w rele Jean, ou ka mete store Jean, si w rele Marie, ou ka mete store Marie. Kenpòt ide ki vin nan tèt ou an, ou ka mete l, ok. La, li pral mande w, èske ou gen yon kòd inivèsèl pwodui UPS. W ap met chwa, ou chwazi non, ok. Chwazi, m kwè non pou chwazi, ok. Paske ou menm, si se pa, sa pral depann de ki modèl biznis w ap fè, si se pa private label ke w ap fè, m kwè se non pou chwazi, ok. La, l ap mande w si w gen sètifikasyon, tout sa yo. Sètifikasyon, m kwè la w ap mete non tou, ok. Èske w se yon, m te ka di w yon, èske w se yon, m te ka di w yon factory oubyen w ap mete non tou paske se, si ke ou pral fè arbitraj, epi menm ki se pa arbitraj ou pral fè, menm ke private label, ou ka toujou mete, chwazi non, ou pa gen tan gon biznis ki konstwi deja. An apre, ou ka toujou reyaktyalize enfòmasyon sa yo, ok? Si an apre, ou pral vin gen pwòp pwodui pa w, ou pral vin gen pwòp, m te ka di UPC pwòp, e kòd pa w, ou ka toujou aktyalize enfòmasyon sa yo, ok? Bon, n ap kontinye. La, ou rive nan pati pou mete foto. La, se foto devan. Pa egzanp, si w gen yon kat, ou fè foto devan, epi ou fè foto dèyè an, ou mete kat la. Ok? Epi, n ap kontinye ankò. La, ou pral pran yon randevou. Yon randevou, sa l ye, randevou an, se ke ou pral gen yon moun ki pral fè yon live avè w pou l ka verifye èske w se yon moun ki reyèl. Sa, se yon fason ke Amazon itilize pou l ka evite fwod sou platfòm lan, ok. Apre ke w fin pase entèvyou sa, poze w de twa kesyon. Si ke w pa pale anglè, pran yon zanmi oubyen yon fanmi ki pale anglè, mete l bò kote w, epi pou w ka pase entèvyou. Avan, lè mwen menm mwen te kreye kont, tout bagay sa yo w ap wè la pa t genyen yo, lè m te kreye kont pa m lan. Paske m kreye kont pa m lan depi 2019, pa t gen tout pwosesis sa yo. Men, ou konnen, platfòm la ap evolye, epi pwosesis yo, yo vin avanse, avanse. Gen plis kesyon la yo poze, yo pa t konn poze yo avan, ok. Men, se yon pwosesis ki rapid li ye, se yon bagay ki fasil li ye. Apre ke w fin ranpli tout fòmilè yo, ou pase entèvyou an, depi tout enfòmasyon yo, yo kòrèk, ok, sa vle di ou pap gen ankenn pwoblèm, y ap apwouve kont ou an. Ok, apre ke w fin y apwouve kont ou an, kont ou an l ap parèt konsa, bon, li pap parèt avèk kòb sa yo, paske w poko ap vann, men kont ou an, se, l ap parèt konsa. An apre, se la ou pral ka kòmanse biznis ou, kòmanse achte pwodui, kòmanse analize pwodui, kòmanse vann pwodui. Si se premye fwa ou tonbe sou videyo, m ap rekòmande w abòne paske nan chanèl la nou pale anpil de modèl biznis Amazon nan, kijan pou vann sou Amazon, m pale de lòt modèl biznis ke w ka fè sou Amazon tou, epi si ke ou ta renmen aprann konn kijan pou vann sou Amazon de A a Z, ok, epi kòmanse fè premye 5000 dola w sou Amazon, epi kòmanse bati yon biznis sou Amazon nan 30 jou senpleman, mwen gen yon fòmasyon ki fèt egzakteman pou sa, e fòmasyon sa li konplètman gratis, kote m pral moutre w kijan pou bati yon biznis nan 30 jou sou Amazon e kòmanse fè premye 5000 dola w sou Amazon. Pa bliye fòmasyon sa, li konplètman gratis e l ap pran w de A a Z pou l moutre w fè modèl biznis sa. Sa vle di ou mèt pa t konn anyen, se menm ke se premye fwa w tonbe sou modèl biznis sa, fòmasyon an mwen fè l pou sa menm, pou l pran w de A a Z, pou l moutre w pou fè biznis la. Li konplètman gratis. M ap kite l nan espas kòmantè an pou ou oubyen nan deskripsyon an, ou ka al swiv li kounya. Men pa bliye li gratis jodi an, mwen pa konn kilè m ap etire l e m p ap mete l gratis ankò. Sa vle di kouri, kouri al pwofite fòmasyon sa pandan ke li gratis la. N ap wè nan yon lòt videyo. Si w gen kesyon, si gen bagay ki pa twò klè pou ou, ekri m, ekri nan kòmantè an, epi poze kesyon, m ap gade pou m wè si mwen ka reponn ou le pli vit posib. N ap wè nan yon lòt videyo, pa bliye abòne w, like, epi n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!